Mesdames et messieurs, bonsoir. Avèk nou jodi a se Jephte Alexandre nan pwogram sa a ke nou rele Refleksyon Peyizan. Nan Refleksyon Peyizan nou fè yon seri de kalkilasyon, nou fè yon seri de etid pou nou konnen ke kisa ki petèt ka fè yon moun arive pòv, epi kisa ki fè moun nan tou ka vin fè yon seri de gran bagay, siksè nan lavi l. Enben, nan sa nou vin dekouvri, nou vin dekouvri tou ke, nou vin dekouvri ke nan tout sa k ap fèt, genyen yon lwa k ap fonksyone. Sa vle di ke pou pòv, genyen yon lwa pou swiv, pou arive pòv, pou petèt ou ta viv yon lavi ke w ap reyisi, genyen yon lwa ke ou sipoze mete an pratik nan menm sans sa a tou. Yonn nan lwa ke nou vin dekouvri ki egziste, ke si yon moun pa genyen lwa sa nan lavi l, si yon moun pa swiv lwa sa, si l pa peye atansyon avèk lwa sa, moun sa ka vin tonbe nan yon sitiyasyon kote ke li pa reyisi nan lavi l. Epi nan menm sans sa tou, si moun sa ka jwenn yon kote pou l mete lalwa sa an pratik, l ap vin fè anpil pwogrè nan lavi l. Ki lwa lwa sa ye? Enben, lwa sa, se sa yo rele lalwa chache konnen an. Lalwa chache konnen an se yon lwa, si w byen gade, se natirèlman, ou ta di, se lalwa sa ke syantis yo swiv. Syantis yo, yo toujou, yo bay lwa sa anpil enpòtans. Paske yo toujou ap chache konnen. Se yon bagay ki menm biblik, nan Bib, nan liv de Jòb, yo fè w konnen ke kijan lòm ale nan fon tè a pou y al chache e mete yon seri de bagay deyò. E lwa chache konnen an, an nou di, se yon lwa ki tout teknoloji ke ou wè k ap fonksyone jodi an, se kote sa lwa sa yo, yo soti. Ou wè cell phone, ou wè machin, ou wè avyon, ou konprann? E tout sòt de teknoloji nan lopital, ou konprann? Tout sòt de operasyon k ap fèt, doktè k ap fè yon seri de gran bagay. Tout bagay sa yo soti nan sa yo rele lalwa chache konnen an. Se nan chache konnen, chache konnen, chache konnen, kounye a yo vin konnen kijan petèt yo ka fè yon moun ap viv yon lòt gwoup tan, on ta di yon lòt 10 an, yo ka ba yon moun lavi pou yon lòt 10 an akoz de bagay sa yo. Sa vle di ke pou yon moun reyisi nan lavi an, ou sipoze genyen yon sistèm nan ou menm, nan sistèm sa ke yo rele chache konnen an. Anpil fwa, lè ou di lekòl oubyen ou di edikasyon, e sa depan de jan pawòl sa, oubyen tou nou ta di kisa edikasyon vin reprezante nan lavi yon moun endividyèlman, sa vle di moun sa pwòp tèt pa li, li ka fè moun nan kouri. Paske li te ka petèt fè yon move eksperyans avèk sa yo rele lekòl la. Men, anvan te gen lekòl, te genyen sa yo rele chache konnen an, ki se yon bagay pèsonèl ke l ye, ke anpil nou menm nou genyen l, men enstitisyon lekòl la, enstitisyon edikasyon an vin depoze anpil move eksperyans ki fè anpil moun kounye a lè yo gen sistèm chache konnen an anndan yo, epi yo tande mo lekòl la, yo vin panse ke se de bagay diferan. Men, se pa de bagay diferan, se egzakteman menm lalwa a k ap fonksyone. Ki sa k lekòl la? Lekòl la se pran enfòmasyon kolekte enfòmasyon nan men plizyè moun ki fè eksperyans, epi yo ekri l on kote, epi kounye a, on moun al chita, epi pou l al pran tout enfòmasyon sa yo, e li mete yo nan memwa li, li vin konnen yo natirèlman, li vin sonje yo, epi kounye a, yo vin klase sitiyasyon sa a nan sa yo rele edikasyon. Yo vin klase moun sa a nan yon sistèm ke yo rele sa se edikasyon. Men, kote sa soti, li soti nan sa yo rele lalwa chache konnen an. Èske nou konprann? Se nan chache konnen an nou vin konnen ke pral genyen yon gwo siklòn. Se nan chache konnen an yo menm fè syantis yo menm bati ti piti siklòn tou piti anndan yon seri de ti bagay, paske yo vin mete an pratik tout ti sistèm sa yo pou yo wè si yo menm yo ka menm fè ti siklòn pa yo. Ki vle di ke lalwa chache konnen an se yon lalwa ki merite anpil, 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 anpil atansyon pou okenn devlopman arive fèt. Epi nan menm sans sa tou, si ou pa bay atansyon avèk lalwa chache konnen an, ou ka arive pa fè okenn bagay. Paske lalwa chache konnen an, se tankou m ta di w, se yon bagay ke lavi a li ba nou. Lavi a mete anpil bagay an plas. Men pou w vin rekonèt bagay sa yo, fòk ou konprann kijan lalwa chache konnen an fonksyone. Refleksyon peyizan.